Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm, gras a Dye. Jan nou kapab wè la, se LK ki tounen nan kay la ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an, se 5 bagay ke m pa renmen lakay paran ayisyen yo. Videyo sa se pati 2 an. M te gentan fè pati 1 an deja. Ou menm ki poko gade pati 1 an, m envite w al gade l. Avan m ale pli lwen, mwen vle di yon gran mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou like, e mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, sa fè m anpil plezi. M p ap pèdi tan, m ap rantre dirèkteman nan sijè an, 5 bagay ke m pa renmen lakay paran ayisyen nou yo. Nimewo 1, paran ayisyen pa renmen di timoun silvouplè. E sèlman w tande entèl, al pran sa pou t ban mwen. Entèl, al achte sa ban mwen. Paske depi yo granmoun, yo pa nan di timoun silvouplè. Poutan, silvouplè, mèsi, se politès kwa. Nimewo 2, paran ayisyen toujou renmen reponn nan plas timoun yo. Pa egzanp, si y ap mache ansanm avèk pitit yo epi gen yon moun ki parèt li, li fin salye moun yo epi li mande timoun nan, kòman w rele? Epi, paran ayisyen an, se li menm ki di non timoun nan pou li, menm si timoun sa a ka pale. Sa pa fè sans. Se kite timoun nan reponn pou tèt li. Osinon tou, ou gen dwa gen yon zanmi w ki mande w yon sèvis, depi paran w te gentan konnen ou pral fè yon travay pou li, li p ap menm kite w reponn moun nan. L ap sèlman di konsa, o, entèl pa gen tan. Oubyen entèl p ap gen tan, li pral fè sesi oubyen li pral fè sela. Men omwen, moun nan te ka gen kite w reponn pou defann ou. Yo p ap kite w reponn, y ap gentan reponn pou ou, y ap reponn nan plas ou. Nimewo 3, paran ayisyen renmen jije yon sèl moun. Pa egzanp, si yo gen yon timoun ki fè yon dezòd, epi timoun nan vin di yo yon koze, vin rapòte yo yon bagay, yo p ap menm tann lòt moun nan vini pou yo jije toulède moun yo ansanm, pou yo tande pawòl toulède moun yo, yo gentan bay sa ki vin pote pawòl la rezon osinon yo ba l tò dèyè lòt moun nan oubyen dèyè lòt timoun nan. Gen paran menm, yo konn gen timoun ki soti lekòl epi yo vini yo di men sa pwofesè a fè m osinon men sa direktè lekòl lan fè m. Paran an, li pa menm pran timoun nan pou li al mennen nan direksyon an, osinon pou l mennen l bay pwofesè a, li kite lakay li. L al joure pwofesè a, osinon l al joure direktè a, an pansan ke nan tèt li, pitit li an pa ka fè sa. Poutan, ou pa konnen, timoun ou genyen lakay ou an, se pa li menm ki la deyò a. Konpòteman li afiche lè li lakay ou an, se pa li menm li afiche lè l lekòl lan. Donk, lè yon timoun fè yon dezòd, menm si w te konnen timoun nan te dosil lakay ou, avan menm ke w al joure pou li, w al pran pou li, ou sipoze mennen timoun sa a al pale ansanm avèk moun yo, epi tande pawòl toulède pou konnen ki konpòteman timoun sa a genyen lè ke li menm li nan lari. Nimewo 4, paran ayisyen renmen moun ki tou pare pou pitit yo. M pa konnen si se, èske se tout? Se pa tout, men pousantaj lan vrèman wo. Paran ayisyen pa nan, m ka ansanm avèk entèl paske entèl gen avni. Paran ayisyen pa nan avni. Se sa ke yo wè a. Yo pa nan kisa ou pwal ye. Se kisa ke ou ye. Nimewo 5, m p ap bay li. Poukisa? Paske nou pa like, nou pa pataje videyo yo. M pa wè nou nan seksyon kòmantè yo. Mwen trè ouvèt, m ap tann reyaksyon nou yo. pou nou di m kisa nou panse, pou nou di m kisa mwen di ki pa bon, epi pou nou di m kisa tou ke nou pa renmen lakay paran ayisyen yo, paske videyo sa li konsène nou tout. M vle jwenn reyaksyon nou yo. Ok? Babay tout moun, m ap mete fen nan videyo an. M espere ke nou kòmante, kòmante mes amours, kòmante. Mwen gen plis kontni. Mwen gen kontni ki plis enteresan. Fò m wè reyaksyon nou yo pou m travay sou yo. Paske gen videyo m pa ka lage pou se konsa y ap pase. M vle plis reyaksyon. Dakò mes amours? Bye bye!